m pa konnen, m t ap tande lòt jou nan yon entèvyou kòmsi ke gen bwi ke Roody mande w pou pèfòme nan konsè ke l pral fè a la. Mwa sa, e ta sanble ke m pa konn si se ou menm oubyen si se staff la ki mande yon pri ke petèt li panse ki anraje pou pèfòme yon mizik. Ki pawòl pa w sou bagay sa? M pa gen anyen m pral di. Ah, pa fè sa, pa fè sa. Non, sa se chans pa w pou w ka bay vèsyon pa w. Non, m pa gen anyen m ap di de sa. Paske dayè mwen, m te gentan wè se pa yon bagay ki te nesesè. M pa kwè l te nesesè. So, se rezon sa k fè m p ap, kòmsi m ta di w, m p ap entertain li, m p ap met dife, m p ap soufle dife sa. Kisa ki pa t nesesè? Non, m pa kwè l te nesesè pou yo te touche pwen sa. I mean, m pa wè, se menm jan ou rele yon pwomotè ou di yo, pwomotè a rele non, oubyen pwomotè a rele nan radyo, l di yo, men entèl mande m tan kòb pou m jwe pou li, kòman sa va sa? Non, I mean, bagay konsa, m fè yon negosyasyon avè w, ou pa dakò, epi tout bagay poze. Ok, so ou pa t panse ke li te oblije lage sa piblikman alò? Sa pa t nesesè. Ok, èske ou pale avè l sou sa depi lè sa oubyen non? I mean, no hard feelings, m pa kòmsi m ta di w, kòmsi m vin rayi misye, whatever, non. Non, men èske ou pale avè l sou sa ou gen la? Non, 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 nou kite l mache. Ou kite l mache. Men, men 7000 dola, èske se sa l ye vrèman oubyen non? Pou m onèt avè w, pou m onèt avè w, m pa konn tarif la vrèman. Pou m onèt avè w. Ou pa konn tarif la? M pa negosye, m pa negosye, m pa negosye kontra m. Oh, alò se manager, se DJ One. Yeah. E se lè kontra a konkli, yo voye yon kopi ban mwen pou m wè, ok, m wè men konbyen, men pou tan, men pou tan. Oh, ok. Alò, si gon moun kòmsi ki patnè Kenny Haiti, e li ka di, ah, Kenny, m ta renmen w jwe pou mwen bagay sa, epi ou di, ou voye l bay manager a, èske gon bagay ke w ka fè ou menm, e manager, bay misye yon ti break pou mwen, oubyen non, sa manager a deside, se sa li? I mean, pa vrèman, paske fò w konnen, se yon biznis m genyen, ou pa pral nan Walmart pou fè yo rele manager a pou ou, pou di yo, èske w ka ban m yon discount sou sa? So, mwen menm, fò w konnen ke m gon pri, si, paske sa pral depann de demand pwomotè a ap fè. Si pwomotè a di ke li m bezwen jwe pou inèdtan, si lòt la di m bezwen pou m jwe 30 minit, so, I mean, la pri a gon ti jan diferan. Ok. But, mwen menm m gon pri m jwe, se yon biznis ke m genyen, so m pa kwè m oblije. M pa kwè m oblije, m pa kwè m oblije kanpe an ti zanmi ladan. Ok, èske gon pri, si yo mande w pou vin pèfòme yon grenn mizik la, èske w ap bay pri nòmal, nòmal, oubyen gon ti rektifikasyon w ap fè ladan? Depi w ap deplase m, m gon pri. So, si w deplase m, m gon pri. M pa bezwen konn konbyen mizik m ap vin jwe.